Nou ye la guys, se mwen Toto. Aswè a la m vin pale nou de yon potorik gason. Misye rele Jean H Hérard, nou konnen l sou ti non Richie. Richie se yon megastar nan biznis lan. Se youn nan pi bon pwodisè ke nou gen nan biznis lan, youn nan pi gwo batè ke nou gen nan biznis lan. E misye gen yon lòt fasad, e misye se yon komedyen. Gen anpil moun ki pa konn fasad sa. Mwen menm, m aprann konn fasad sa nan yon award show ki t ap fèt New York City, lè sa se Richard Hubin Venus ki t ap òganize l. Jou swa sa, Richie t ap host, misye, nou dekouvri yon lòt Richie, yon lòt aspè de atis la, jou swa sa nan award sa. Monchè, misye fè nou ri, misye te tèlman byen anime sware a, se te yon bagay ekstwòdinè. Alò Richie, Richie chaje kalite. Si n ap pale de Richie, mwen menm m ap pale de eksperyans mwen avè l. E mwen rankontre Richie, e se lè sa nou t ap fè albòm In The House la. Epi nou t ap anrejistre nan Sound Booth Recording Studios, isit Miami. Epi alepòk, nou te bezwen moun pou ede nou nan koral, eksetera. Epi papa m, epi enjenyè de son alepòk, yo refere nou a Richie e Gazzman. Men kòm se de Richie ke n ap pale aswè a, m ap fè nou konnen ke se Richie a Gazzman. Gen anpil moun ki pa konn sa, ki te fè koral sou mizik sa ki rele Tu me touches la. E depi lò, nou vin gen yon koneksyon. E m vin devlope yon amitye a tou de mesye yo. Men fòk mwen di nou ke amitye sa, li te vin pi konekte ant mwen menm avèk Richie, paske m gen anpil lòt mizik ke m te vin travay avèk Richie tou. Ke l te konnen, l pa t konnen, Katlas, Kite m viv, e Nou tounen pi fò sou dènye albòm T-Vice sa, Every Man's Fantasy. Tout mizik sa yo se Richie ki te ede m devlope sijè yo, ki te ede m konpoze yo, eksetera. So, m konn Richie trè byen, s on zanmi, s on fanmi, m ka rele misye fanmi, paske m ka rele Richie a nenpòt moman nou pale de lòt bagay. Dayè Richie konn rele m pou mande m nouvèl fanmi m, se pa sèlman de mizik sèlman nou pale. So, non sèlman se yon idòl pou mwen, men se yon bon zanmi. E Richie gen anpil kalite, misye gen anpil talan, nou konn sa deja. E mwen menm mwen fè anpil bèl eksperyans avèk misye nan konpoze mizik. E mwen menm mwen renmen gade Richie k ap jwe on stage. E misye se yon gwo, gwo, gwo bout chantè tou, byen ke misye se dèyè batri a li ye. So, gen de lè moun yo pa fokis pou ap gade misye k ap chante, men misye konn chante anpil tou. Misye konn aranje, e eksetera. So, Richie man, yo, you're a legend man. E mwen menm, se yon fyète pou mwen pou m te ka, you know, gen ti chans pou m travay avè w, pou n te fè tout hit sa yo ansanm. E, men gon lòt fasad ke moun yo pa konnen tou. E, Richie, lè w ap travay a misye, e, misye pa renmen pou w ap chanje anyen. Sa vle di ke si Richie fin fè yon travay avè w la, nou fin fè yon tèks ansanm, ou ale, w al chanje de twa bagay, ou gen pwoblèm. M gon eksperyans konsa k te rive m ansanm avèk Richie nan konnen l pa t konnen mizik ki rele KPK. M kwè e gon mo nan mizik la, m pa sonje ki mo l te ye, ke chak fwa m fè moun e bò kote m tande mizik la, epi moun yo tande mo a, moun yo di, men sa sa vle di mo sa? Men Richie te pwize sou mo sa, l te renmen mo sa anpil nan mizik la. Epi e m di kèt, chak moun m fè tande mizik la, moun yo di m kèt, sa m ap di la nan mo sa, sa mo sa vle di bagay sa yo. Epi m chanje mo a, m mete yon lòt ke moun ka konprann. Ah! Mizik soti, Richie fache. Richie di, bon, e mo sa k ta pral fè mizik la pi bèl, nou retire l. Ou kwè Richie pa fè nenpòt 6 mwa, misye ban m bèf la pou grenn ti mo sa. Men misye gon pride anraje, sa vle di ke lè l ap pwodui men, misye bon bagay, hey, yo, pa chanje l paske m konnen l bon, m konnen l tou gòl. Ou konprann sa m di w la? E menm, yo, e Richie is a great guy, man. E yon bon grenn zanmi, yon bon grenn papa. Ou konprann? E m konnen misye se yon bon grenn husband tou. So, yo, Rich, man, it's been a pleasure working with you, man. I love you, bro. Kenbe la, kontinye ban nou hit, kontinye fè gwo bagay, gwo lòbèy pou HMI la. E mwen menm Roberto, e nou menm T-Vice, nou fyè de ou. Epi ou konnen ou ka rele m, ou gon zanmi nan mwen, yon frè, at any time just call me man, for anything, ok? Much love! Waw man, waw, waw, vrèman man, Pipo, emisyon sa m vrèman, m vrèman remèsye tout moun, fanatik ki te reyaji, entènot yo, man, se mèsi, se mèsi m ka di m pa wè, m pa wè sa m di ankò, ot ke mèsi, mèsi anpil, mèsi, e mèsi, m pa, I don't know what to say man.